Bradley poko ka marye mwen menm. Bradley poko ka marye pou mwen menm. Li poko ka marye. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Kòm li poko ka marye, ebyen, se lè l fin granmoun nan fwaye, lè l pouse bab devan pòt la, epi se lè sa n ap marye l. Mwen menm m kanpe a ti nèg la, ok. Si ou menm avèk sè w nou pa dakò, n a degaje nou, mwen menm maryaj la fèt. W ap kriye wi, w ap kriye. Wi, w ap kriye. Ou menm pa konn kiyès ki pouvwa la. Mwen prale, poukisa e jis la vin pale avè m? M panse w te ka pale avè m lakay mwen oubyen lakay ou. Bon, si w wè m fè sa, m gen yon rezon pou sa. Epi, yon moun espesyal tankou w pou mwen menm, ou se mennaj pitit gason ke m renmen anpil la, m ta sipoze mennen w yon kote ki omwen ki pou ta satisfè, men se paske mwen m gen yon bagay m ap jere, e ti tan sa m gen la e sa k fè w e la m ba w randevou. Anfèt, ou pa konn poukisa m mennen w la? M rele w la, m vle fè kèk ti pale ansanm avèk ou, etandone ke ou se pitit fi m. E toudenkou, Vialy vini, li di m ke li rankontre yon demwazèl ke li renmen anpil, e m dekouvri sa nan li vrèman ke l renmen w. Men, gen kèk ti prensip m ta renmen ba ou. Paske, yon sèl kou, Vialy di m li renmen w, e Vialy, tèt li pati yon sèl kou, li vini pou l ale abite ansanm avè w, men kounye a la m tande yon kesyon de maryaj. Men èske w santi w prè pou w marye ansanm avèk pitit gason m nan? Wi manmi, paske m renmen l anpil. Mwen renmen l anpil. M pa pran nouvèl Gensou, m pa pran nouvèl Bazil. Plede rele Gensou m pa ka jwenn li. Ban m eseye rele Bazil m wè. Wi alo, bonswa Bazil. Ou anfòm? M anfòm wi. Bon m di w, m rele w la a paske m wè m pa janm tande w, m pa janm pran nouvèl James, ou pa pran nouvèl li? Kisa? Epi tou, m te bezwen w tou wi, paske m te bezwen pale yon bagay avè w la. M pa kwè n ap ka wè non pou kounya, paske m vrèman okipe, m gon ti aktivite m ap antreprann kounya ki vin koz ke m pa vrèman gen menm tan lib la. Men m panse osito ke m gon ti tan, e m ap fè w konnen, n ap rantre an kontak epi pou nou kwaze, dakò? Men pou le moman la, m pa kapab. Enben oke, fè pridan. Dakò. M pa pran nouvèl James sou mwen non. Antouka. Sa fè m plezi paske mo renmen an li soti nan bouch ou. M ta swete apre maryaj la pou m pa tande renmen an vire, yon lòt jan. M ta swete menm lanmou sa w gen pou li an kounya, m ta swete menm lanmou sa l toujou manifeste nan ou menm pou li. M pa bezwen pale pou li paske si l fè tout aksyon sa yo, l chwazi kite kay mwen, nou t ap viv ansanm, dayè mwen k leve l. M pa konnen èske l eksplike w tout bagay sa yo. Ah wi, li pale avè m wi. Men gen kèk ti prensip m ta renmen ba ou. M ta swete w pran swen l pou mwen, jan ke m di w la. E manje anpil? Pa t kesyon de sa. Manje anpil la ladan l tou. Paske yon sèl pitit la m genyen, m leve l yon fason aske pou l nenpòt fi li ta pran, paske m gentan gate l. Sa vle di se sa k fè m chwazi jwenn ansanm avèk ou poutèt pou m ka ba w ti prensip sa yo, paske m pa vle l al soufri demen si Dye ve. Paske pou jan m leve l la, m pa ta renmen yon fi pran l pou l al fè l pase mizè. Ou konprann sa m di w la? M ta swete ou toujou ba l menm lanmou sa, jan ke tèt li pati pou ou yon sèl kou, li gentan vle marye ansanm avè w, li gentan vle al viv ansanm avè w la. M ta swete w toujou ba l menm akèy sa pou l ka toujou rete bò kote w. Ok? Ok. M pwomèt ou m ap pran swen l jan ke w vle l. Dakò, mèsi. Ou vrèman bèl wi, pitit fi. Mèsi, ou bèl tou. Mèsi, cheri. M kontan wè w. N ap rajeni ti kò nou paske pitit nou an fè pwogrè, nou oblije pa ka lage ti kò nou tou. Ok. Depi ti kè m kòmanse fè n tik tak tak, m konn se love, pa gen lòt, pa gen dout nan sa. Mesye Beauvoir? Mesye Beauvoir? Sa k pase la? Apa kounya se nan lari ou vin pase jounen w kounya? Sa k pase? Sa w genyen menm? Ki pwoblèm ou? Sa madanm ou fè w? Ah, ou konnen, e pa anyen non, sè dènye tan mwen ti jan strese, ou konprann, mwen oblije elwanye m de kay lan pou m ka jere may mwen, ou konnen bagay yo yon ti jan vle fè spageti nan tèt mwen. Ou genlè fou, ou pa wè kijan ou pran lari a bout chòt, bout chòt ou pran lari a, sa k pase? Kòman m fou a? Ou genlè fou paske ou nan yon lari bout chòt sou ou, m pa konprann, esplike m. Janèt, ou konnen nan pawòl sa w ap di a, si m te fou, m t ap nan lari ap ranmase fatra, mwen di w ke e bagay yo ti jan anpil nan tèt mwen, e sè dènye tan bagay yo difisil nan men m, m oblije chèche yon kote pou mwen omwen jere sa, paske bagay yo anpil nan men m, ou konprann? Men se pa anyen, ou pa bezwen di moun lakay mwen anyen non, pa di yo tou si kote w ap, oke. Kounya men June lage m nan pwoblèm. Ou wè de traka mesye. Kèt. M pap di anyen men fòk ou di m kisa w genyen. Ah Jeannette, m pa gen anyen, m di w sa deja. Strès, strès. Ou konprann? E sa, m oblije elwanye m de kay lan pou m jere sa paske bagay yo anpil nan men m, e pa fòt mwen menm. Paske jan bagay yo ye nan men m la, si m pa mete m apa e mwen k ap wè l. Ok, bagay yo anpil nan men m. Ok Jeannette. But gen bagay, gen bagay ou ta dwe konnen men se pa le moman, ok. An pou kite pwoblèm ap fè w vin devan pòt kay moun vin chita, vin avèk yon ti bout chòt sou ou. Oh! M pa konprann ou. Jeannette ale, ale. Pa di moun lakay mwen si w te wè m, tande. Jere sa. Antouka ok frè m, m ale. Dakò cheri. Bagay yo grav. Konnen Jeannette pa konn sa m ap pase la. Konnen Jeannette pa konn sa m ap pran la. Se. Si Janèt te konnen nan kisa m twouve m la, li pa t ap janm pale konsa. Paske mwen menm pou jan m santi tèt mwen la, se segonn m ap kontwole pou l eklate. Shit! Se vrè gen bagay mwen menm Mwova m pa t janm swete twouve m ladan, epi gade jodi an, se nan kafou sa m ye. Maribelle, ou fè m soti espesyalman Etazini, poukisa? Jan ke m te di w deja, nenpòt lè m ap marye se fòk parenn maryaj mwen. Se rezon sa k fè m fè w rantre. Ou serye? Ben wi. Pou tann dat m ap koze avè w, Maribelle, jodi a e parenn maryaj ou pral ye? E wi, paske de moun sa m ap marye avè yo se de moun m vrèman renmen e ki renmen m anpil. Ok, avan tou, a kiyès w ap marye a? M ap marye avèk de moun. Talè, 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 talè. Ban m bò ti dlo. A de nèg? Wi. M pa konprann. Kisa k flou pou ou? M ap marye avèk de nèg. De nèg ke m renmen anpil e ki renmen m tou. Ou serye? Wi. Avan tou, kòm ou se zanmi m, ou se yon moun ke m renmen lontan, so m pa ka refize w. Kanmenm m ap fè chwa, m ap parenn maryaj ou men m p ap ba w manti Maribelle, so m pa konprann, m pa konprann. Poukisa tout emosyon sa? Men m vrèman etone. Donk se jan m di w a, pa gen twòp deba sou sa. M ap marye, ou se parenn maryaj mwen, e se avèk de gason. E monchè, bon moman se ke dènyeman fanm nan mete m chita, li mande m maryaj mwen. Ah bon, felisitasyon! Deja mèsi. Men, lòt koze m konnen ki pral deranje w, etan done ke m vin la se jis pou m ka envite w nan maryaj la, ni lòt tip lan tou, ti brè la, misye ap la tou. Donk, fanm nan ap marye a nou toulède. Kyèt! Sa vle di al rantre tèt ou nan voksal sa vre menn? Hein? Kote w pase w tande bagay sa? Manman lwa peyi a pa vote bagay sa menn. Pou yon fi ap marye a 2 gason menn. Kot bon sans ou ye menn? Hein? Pou w jis antre w al marye ou ap ok ou ap asepte marye avèk yon fi ki nan menm moman l ap marye a yon nèg tou? L ap marye a nou tou lè 2 alafwa menn. Men Bazil, se lanmou. Oh kyèt. Lanmou fè ti jèn nan avèg menn. Ou serye? Wi. Bon, ou te gentan gen nèg sa yo deja Maribelle? Se yon long istwa. Aprè maryaj la m a eksplike w kòman sa te kòmanse. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M swete maryaj sa pote fwi. Oh mèsi, m resevwa l. Dakò, m prè. Dakò, mèsi. Dakò. Ok. Ok. Ou vin nan bagay sa ankò menm ou vin envite m menm. Men kidonk, men se sa pou nou ye. Jan w ap pale a sa vle di ou p ap prezan nan maryaj mwen? M ap wè, e pa mwen menm bagay sa rive m p ap ka gade l. Ok. Pwòp patnè m ou ye, ou tankou yon frè pou mwen menm. Hein, pou m ap gade w k ap marye pandan w fin marye yon lòt nèg ap marye a madanm ou ankò menm. Ban m di w yon bagay baz. M panse si sa pa deranje m, akwa bon pou l deranje w? Non l oblije deranje m paske m poko janm vi bagay sa yo. Tout kote m pase m poko janm wè bagay sa yo. Men se mwen ki mèt koze m, kèt! M asime responsablite m. Men poukisa sa deranje w? Men m ap marye, madanm mwen ap marye avè m, l ap marye avèk yon lòt nèg, sa pa deranje m. Pa gen pou ki rezon m oblije ap di tout bagay sa yo. M jis vin fè w envitasyon, w ap deplase pou al nan maryaj la, ou di mwen si w pa ale. Se senp. W ap pale m de manman lwa peyi pa rekonèt, 10 dat bagay, men poukisa? Fò w gentan wè sa frè m, ok. Se yon jou pou sa te fèt frè m. Anben ok frè m men m p ap ka la, ok. Ou serye? M p ap ka la frè m, ok. Anben m p ap Si m ap marye, si m ap marye ou pa chwazi vin nan maryaj mwen, se ke Non, se pou sa. ou pa t zanmi m vre. Non, nou toujou zanmi men bagay sa m p ap ka fè, ok frè m. Anben m ale. Anben, bonne vie à toi. love, yeah, yeah. Wa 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 wa. Fèt pou love ou, yeah, yeah. Fèt pou love ou, wow, wow. Ou wè m rele w la, se pou m ka pale ansanm avè w. Pou m met prensip sou ou. Malibèl, ban m di w yon bagay. Ou wè depi ou antre nan fanmi sa, ou sipoze gon jan pou ye. E anplis ankò, ou wè pitit frè m nan, m ta swete yon grenn cheve nan tèt li pa sòti. Epi, ki mòd de abiman sa yo? A ou pa di anyen? Auntie Jeannette, sa w gen la egzakteman? Kòman sa m genyen an? Hein? Kòman sa m genyen an? Bradley pa pale avè w deja? Bradley pale avè m. Li pa di w m renmen l anpil? Ou renmen l anpil? Heheh! Tèt chaje. Kòm mwen tande ou pral marye, menm prezante m pap prezante nan maryaj sa. Poukisa? M pap prezante paske m pa renmen fòm figi w. M panse w te ka pa vini pou mwen, men pou Bradley ou te ka vini. Si l te prezante m yon moun ki te pi nòmal, men sa m wè a la, li pa prezantab. Li pa prezantab. Antouka sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, se mwen menm ki tèt fanmi. Ou konn yon bagay? M se fanm Latibonit. Si w pa t konnen mwen di w sa. E depi yon bagay ta rive Bradley w ap jwenn avè m. Manman penmba. Epi tou, ou wè sa k sot pase a la? M ta tande l nan bouch chè m nan, nan bouch mari chè m nan. Wadèvè moun li te ye a w ap gen pwoblèm ansanm avè m. Fermin.